Chak lè m gon ti tan m tou pwofite fè yon videyo. Pandan m ap fè cheve m nan, m di sa se yon bon tan pou m tou fè yon ti videyo. M te gentan fè youn an anglè, m pa konn kiyès k ap m ap mete avan. You know, but yeah. Kisa m t ap pale nan videyo m te fè an anglè an? Mwen te pale de relasyon ki, dizon, sa nou ka di, ki pa yon relasyon ki toksid. Ok? M panse pafwa ke nou tèlman santi nou pou kont nou, kèlkelanswa jan relasyon an te ye, li kapab yon relasyon tankou yon mari, yon madanm, konsa tou li gen dwa relasyon travay, relasyon lekòl, kèlkelanswa kote relasyon travay ou ka jwenn nan, I think youn nan pi gwo bagay ki pi enpòtan pou genyen nan relasyon, se pou relasyon an sipoze òganik, right? Relasyon an pa sipoze youn ap abize lòt, oubyen youn ap pran avantaj sou lòt, right? Yon relasyon sipoze kòmsi mwen renmen w a tout kè m, epi ou renmen m a tout kè m. M pa pale w de lanmou fi a gason. Li ka yon zanmi. Li ka yon coworker. Whatever relasyon ke ou nan, swa yon relasyon biznis oubyen yon relasyon elèv a elèv, zanmi a zanmi, mari a madanm, you know, whatever. Nou gentan wè kisa m vle pale. Mwen panse ke li enpòtan lè youn ap pase nan yon move moman pou youn kapab sipòte lòt, ok? Lè se jou pa w lan, pou m ka konprann sa, ok, jodi an se pa jou Marjorie, oubyen se pa jou Magalie, ban m wè kòman m kapab ede l. Wè? Paske ou care pou moun nan. Le fait ke ou care pou moun nan, ou pa vle pou moun nan ap soufri, pa vre? W ap eseye fè tout sa w kapab pou ede moun nan soti nan sa ke li ye an. But, gen anpil moun ki konprann. Now, ou chwazi, ou tande sa m di, ou chwazi pou ede moun nan. Gen anpil moun ki pa konprann chwa sa. Lè w chwazi pou ede yon moun, sa se yon volonte li ye. Sa vle di ke kwa? Mwen responsab de lavi pa m. Ou menm ou responsab de lavi pa ou. Nou chak responsab de lavi pa nou. Now, si m chwazi, kòmsi ou prale, w ap pase nan yon move moman pou m vini, pou m di w konsa, ah, entèl, si se dlo an ou pa ka janbe, vin sou do m. Mwen menm mwen konn naje byen, an nou ale ansanm. Youn nan pi gwo rezon ki te fè m te toujou vle fè videyo m yo an kreyòl, paske mwen toujou santi ke nan kominote pa nou an, nou gen, malerezman, nou gen yon pakèt egoyis. Nou egoyis anpil, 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 anpil. Anvan nou ede moun, anpil nan nou menm, si nou pa jwenn avantaj nou, nou p ap ede moun nan. Right? Alò, sa fè ke gen anpil moun ki nan kominote nou an ki pa vrèman rete. Gen de pafwa nou konn wè moun nan, nou di, oh, sa moun sa genyen l ap fè enteresan, li pa vini nan kominote l, kisa entèl genyen la lè l ap pale, li pa ka pale kreyòl, bagay sa yo. Imajine w, fò nou pa fèmen lespri nou. Nou pa ka nan yon peyi, m ap viv nan peyi etranje. E mwen ka di w, mwen genyen plis tan m ap viv nan peyi sa ke mwen fè Ayiti. Ok? Mwen vini isi depi lè m te nan teenager. Now, 100% ayisyen, ou ka wè gwo H mwen nan fontèn tèt mwen. Sa vle di w pa gen manti nan sa. Men, m pa pral limite tèt mwen pou m di, oh, m pa pale anglè, poukisa m pale anglè an? Non, Mwen nan peyi a, fò m fè efò. Ok? Fò m fè efò pou m pale lang nan. Se konsa si m te a Pari, m t ap oblije pale franse. Ok? Kèlkeswa kote m te a, m te Sendomeng, m t ap oblije pale espanyòl. Alò, nou fèmen kò nou anpil fwa, m wè reyalite an, sa ki genyen nan kominote m nan, mwen fè eksperyans, nou pè grandi. Depi nou wè yon lòt moun ki pa pè grandi, moun nan ap avanse, l ap avanse, l ap avanse, l ap avanse. Nou di sa entèl gen la? Poukisa fi sa gen la li fè makak konsa? M pa ka konprann non, kisa l panse l ye la? E pa yon ayisyèn li ye, kote gen ayisyèn oubyen yon ayisyen ki te konn fè tout makak sa? Non. Mwen menm depi m fèt, m pa janm limite tèt mwen. Se youn nan bagay ke mwen genyen. Ou te mèt te wè lavi an te vin sou mwen. Li ban m kout pwen, li ban m kout pwen, li sabote m, li sakaje m, li pèch, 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 li lage m atè, l frape m atè. Trust me, m ap leve. W ap wè m ap mache konsa, m gen dwa ap mache konsa, men kanpe, m p ap kanpe. Paske pwoblèm nan, gen anpil moun ki konnen sèl jan ke yo genyen, se lè, sèl jan ke yo genyen, se lè yo pote viktwa nan yon bagay, men yo pa panse tou ou genyen lè w survive yon bagay, lè w pase nan yon, like, yon echèk kèlkonk, epi ou wè ke olye w rete atè a, ou mache. Paske gen de moun, so sa yo pran an, yo pa t ap leve avè l. Yo t ap tou rete atè an. Men plis ke ou leve atè a, ou di konsa, ok, so ou ban m yon kout pwen, lavi, a lavi a w ap pale wi. Mwen menm toujou di moun sa. Ou wè pi gwo, mwen menm, m ap pale pou tèt mwen. Pi gwo konpetisyon m se mwen menm. Ok? Pi gwo competitor m, pi gwo moun m ka fè konpetisyon avè l se avèk tèt mwen. Paske mwen konnen se mwen menm an reyalite ki ka rete tèt mwen. Avèk Bondye anlè a. Ou konprann? M pa pèdi tan, m pa gen jalouzi nan kè m, kòmsi lè m wè moun ap fè pwogram, m ap di, oh my God, why you fè, oh, I'm the kind of person like, ou di m w ap fè yon bagay, m ap di, yes, go sister, go brother, go, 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 go. I'm so happy. And then yon lòt bagay ankò, fyète w, moun ke w ye an, pa janm pèdi kiyès ou ye. Menm lòske w t ap pase, ou t ap monte, ou t ap monte, ou t ap monte, ou t ap monte, toujou konnen kiyès ou ye. Now, depi w konn tèt ou, ou p ap pèdi tan w, w ap compete avèk moun. Paske, poukisa w p ap pèdi tan w al compete avèk moun? Tou senpleman paske w konn kiyès ou ye. Ou konnen kisa ke Bondye met nan ou menm, kisa w ka fè. Right? So, kisa w ka fè, kisa w pa ka fè. Ou konnen limitasyon w. E menm limitasyon mwen menm toujou gon odas. Odas sa gen de pafwa. Menm fanmi m yo konn ap souke tèt mwen. Zanmi m yo konn ap souke, yo konn di Evelyne kilè w ap rete? Kilè w ap rete? I don't believe it. You know, I feel like, hey, nou tout gen yon, nou eksperyans yon siksè nan lavi nou. Like, sa m te ka di nou, lè n ap sipòte yon moun, pa kite moun nan se menm moun sa w ap sipòte a. Ou konnen pwovèb ki di Ayiti an, m pa ka ba w manje pou w ap manje dwèt lan, oubyen si yon moun ap swe pou ou, fò w chanje chemiz. M pa kwè ke just paske m fè yon bagay pou yon moun, li sipoze fè l pou mwen, non. Men mwen panse ke si m ap ede w, ou sipoze at least apresye sa, paske mwen pa dwe w. Ou konprann? Mwen dwe tèt mwen sèlman. Paske nou chak, Bondye fè nou kado, yon kado ki rele lavi. Sa vle di ke, whatever sa w deside pou fè avèk lavi w, sa se lavi w. Ok? Mwen menm sa m deside pou m fè avèk lavi m, sa se lavi m. So, si m pran, m retire yon tan pou m fè yon bagay pou tèt mwen, pou lavi pa m, pou m ede w, ou sipoze apresye sa. Paske tan sa m ap pèdi nan ou menm nan, m te ka regle yon bagay pou tèt mwen avè l. M di pèdi, se paske si w pa apresye l. Right? Paske nou youn pa dwe moun, nan mantalite nan kominote an, nou tout panse moun dwe nou. Yo pa dwe nou. Mwen pa dwe w, ou pa dwe m. Si w fè yon bagay, li sipoze a volonte. Pa vre? So.